Franchman, mwen sot wè yon videyo la, sa vrèman choke m anpil, se vrèman revòltan. Patnè sa ke n ap gade la, misye se yon dominiken, misye fè de deklarasyon apwopo de Ayiti, de Ayisyen, franchman, se terib. Mwen p ap met videyo a, se jis pou kapab evite pwoblèm, ok? Men m ap tradui sa misye sot di yo la. Ebyen, misye fè konprann gen laboratwa an Repiblik Dominikèn ki fabrike medikaman espesyalman pou kapab al vann Ayiti, pou kapab vann sèlman Ayisyen. Epi misye menm ale pi lwen pou l fè konnen ke, e misye menm ajoute pou l di ke Ayisyen pa manje byen, pa gen bon manje lakay yo. Sa vin fè ke toutotan Ayisyen an ap malad, se toutotan tou laboratwa an Repiblik Dominikèn ap anrichi. Sa vle di yo fabrike dè medikaman espesyalman pou nou menm. Anplis mwen ap ajoute pou m fè nou konnen tou, se pa sèlman medikaman yo fabrike pou Ayisyen. Ebyen, Dominiken fabrike manje tou espesyalman pou Ayisyen. Gen manje yo pa konsome an Repiblik Dominikèn, se an Ayiti yo voye yo tousèl. Sa vle di ke Ayisyen pa konn kisa l ap met nan vant li. Ayisyen ap konsome tout sa Dominiken voye ba li, san ke l pa menm rann kont kisa Dominiken ap fè l manje. Imajine w, nan tèt a Dominiken, nou pa imen menm jan ansanm avèk yo. Se pou rezon sa a y ap fabrike de manje espesyalman pou nou kapab konsome. Paske toutotan Ayisyen an ap malad, se toutotan tou laboratwa a ap fè plis pwodiksyon, l ap plis anrichi sou do nou. Men nan ki sitiyasyon Ayiti twouve l, men nan ki sitiyasyon Ayisyen twouve l. Ayisyen livre vant li a Dominiken, pandansetan Dominiken pran nou pou edmi yo. Dominiken, nan tèt pa Dominiken, nou se edmi yo. Ebyen Ayisyen li menm, li lage vant li, li livre tout li menm a Dominiken, epi Dominiken an li menm, l ap fè w manje nenpòt bagay. Franchman, se vrèman tris, men nan ki sitiyasyon ke nou twouve nou. Kilè n ap pran desten nou an men pou nou fè manje lakay nou tou, pou nou pran kontwòl tout sa ke n ap manje? Franchman, se terib, se terib, se vrèman tris. Dominiken ap fabrike manje, medikaman, espesyalman pou kapab ba Ayisyen konsome. Franchman, ka nou grav, nou pa konn kisa Dominiken ap fè nou manje. Mwen m ap mande kilè Ayisyen ap pran konsyans pou l pran desten l an men, pou l konstwi peyi l, pou l konstwi lakay li, pou l met tout sa l bezwen lakay li. Franchman, nou rive nan yon moman, bagay la trè onte menn. Se tankou m te ka di w, antanke pèp, nou pa egziste vre. Se yon pakèt gwoup moun k ap viv sou yon ti bout tè, san òganize, yo pa gen kenn objektif, yo pa gen kenn plan de devlòpman. Se tankou m te ka di w, se yon pakèt moun fou k ap viv sou yon ti bout tè. Franchman, se terib, se tris. Anfen, kilè n ap pran konsyans menm pou nou chanje lakay nou?